Jezi o, Jezi o, 18! 18! Kote ti nèg sa fè la? 18! Wi, matant. Vin pran galon bwa lè dlo mwen. Poukisa w abandone? Poukisa w abandone? Ou konn afè m, ou konn afè, konn afè m, Senyè. Ou konn afè m, Senyè. Bon, pou tann dat m ap rele w la, 18. Men matant. Vin pran galon pou al pran dlo a ban mwen. Ah, Digicel k ap bay pwoblèm la. Depa vonmen wi matant. 18 vin pran galon ban mwen pou al pran dlo a. Oh! Koze. Al pran dlo a pou mwen. Epi pa rete non. Oh matant, oh. Ti nèg sa depi yo rele li epi m ap pran telefòn sa m ap kraze l. M ap kraze telefòn sa. Oh! Se pa manje depi yè a? Wè, m ap tann lè 18 vin la. M ap tann 2 ti grenn vin la. Lè 2 ti grenn vin la pou l voye 18 ale. Depi yè ou manje la, ou manje sa la toujou? Bon, sa resi pi rèd. Sa resi pi rèd. An pou manje sa la toujou? Chaje. Sa, bon, sa w gen la cheri? 18 ou a k ap bay pwoblèm. Sa bon, sa bon. Bon, sa w gen a 18 toujou? Kounye a w mete yon bagay sou ou, tankou lyon devan yo. Men, vin gade pou wè. Men, manje depi yè a. Fal li te twò plen. Vant li te twò plen kounya la, li kite l la. Talè la m rele l pou vin pran bokit la, galon la pou pran dlo mwen. Si se telefòn li kenbe nan men l wi. Ah men se ou k koz sa. Paske se ou k ap ba 18 telefòn pou 18 fonksyone. Se ou k ap ba 18 telefòn pou 18 fonksyone. Paske mwen menm mwen di w a 18 twò sou moun isit la. 18 se yon dan devan isit la. Se ou menm ki kenbe l la toujou. Mwen menm ki kenbe l, ou degaje w voye l ale. An men mwen menm m te di w sa, se m te di w 18. 18 pa vle itil mwen anyen la. 18 pa vle fè anyen la. Degaje w. M mete galon an la pou 18 al dè dlo a ban mwen, pa janm vle. M rele l la, l kanpe la, l mete. Se travay la m kite la m vin la, paske m pa bon ditou la, m pa bon ditou. Tout kò m fèb la. Kòm on ti bagay la banm banm manje. Poukisa? Li gen pwazon ladan. Pa manje. Oh men cheri se. Ap pede bay pwoblèm. Pa manje. Aswè a kounya menm manje sa menm gen pwazon. Bon e si m te bon si w pat la cheri m pa tap mouri. Ou pa konn rat yo pede ap vin la sou tab la la pede manje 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 lè m mete la. M oblije mete pwazon ladan pou rat yo. Èske w wè? Ou nan yon kay, 18 ap ba w pwoblèm, rat ap ba w pwoblèm. Bon sa pou fè nan kay sa? Ap touye yo jodi a. M ale. M ale pase w ap manje, w ap manje manje a la kounya la, ou wè bagay nwa ladan. Ou panse e pwav li ye pandan se tan se kaka rat. Ou ka ale. A men bon sa pou m fè, m a pase m gade si m vin ale ke m lage nan kay la bon. Ou ki bon. Bon men sa pa bon men manje rat bagay, m ale mwen menm. M ale. Ban manje pou ou. Ban m pito. Men wè li. Menm koulout mwen m pa wè si li deyò. Talè banm al pran bagay anndan. M pa konnen, m al pran bagay anndan. M ap vini. Sa pou m fè avèk 18 lit sa menm? Cheri! Wi bebe! Vin pale w. Vin pale w. Matant! Matant men dlo a! Madanm! Kot matant mwen fè la? Oh! Gad yon ti bagay. Madanm! Mwen genlè pa la non. Kote l al la? Madanm! Se ou menm sa, kisa m mete la, mesye ou pral mouri. Ti sa w fè la Ti-Jules? Ou pral mouri. Anyen non grann, yon ti bagay mwen sou tab la, yon ti bagay blan wi. Ti bagay blan, mwen ti bagay blan sa? Ah wi. Tounen rat la. Manyen ti bagay. Manje sou tab la. Men non. Anman w mouri, tande, w a antere l, tande sa la. Mwen menm m pa konn anyen. Kòman w ye a? A pa n ale kite mwen.